Sa w konnen men. Depi avan men. Pa mwen ki men. Fòk desann nan baz la mwen misye men. Wè lè sa misye ap regle wè. Kareman. Oh, oh, a ke la ti mesye? Dat m pa wè w kounya mesye. Cheve w ap fè papa. Ah monchè men, jilèt vann twò chè baz. Jilèt vann twò chè men. Tèt chaje men. Ok, mwen e vant w ap fè baz. On fatig k ap fini avè m men. Sa fatig la? M ret lakay la, kò m tèlman ap fè m mal men. M pa konn sa k pase men. Dènye kò m ap fè m mal. Sa misye ap di konsa la? Sa k pase menm, ou nan travay? Epoutan, moman la nèg pa gen travay non awa. Ou gen madanm? Ou gen mennaj m pa konnen. Monchè nèg gen moun sou yo, nou pa ka konsa nou pa gen moun sou nou baz. Bon banm di w baz. Bon bonèt avè w banm di w. Si w pa gen madanm, ok, ok, si w gen madanm, ou pa nan travay, pa vre? Ou pa fè travay di, bagay sa yo. M pa nan travay di menm nan moman an la. Sèlman madanm ou gen, pa vre? Madanm m gen baz. Enben si w gen kò fè mal baz. Yo bwè sa. Y ap kwense w. Woy!